Raple nou byen, te gen yon batay ki te angaje akote de Kinam, e pandan batay sa, te gen de moun ki te mouri, de Kolonbyen ki te mouri. E m te di nou, genyen 3 USGPN ke yo te pran an otaj, e USGPN sa yo, yo te vin libere yo par la suite paske yo te mande negosyasyon, e se negosyasyon sa, pandan negosyasyon sa ta pral fèt, e 2 entèprèt yo te vin desann, men yo te arete entèprèt yo. Maintenant, après la mort du président de la République, comme vous le savez, les unités spécialisées de la police nationale, yo te kaptire plizyè Kolonbyen. E yo te sezi anpil materyèl. 2 entèprèt yo, men Kolonbyen yo, ke tout moun wè, men yo la, 2 entèprèt yo, kote ou wè ba wouj sa sou yo a, nèg sa yo, yo te rete nan prizon komisarya Petyonvil. E lè yo fin arete yo, komisè gouvènman an, li òdone a jij de pè e a grefye pou yo rann yo sur les lieux kote yo te wè gen moun ki mouri. Ensi, akonpaye de chèf dcpj a, ki se mesye Leconte, e ajan patwouy komisarya Petyonvil, jij de pè ak grefye a konstate akote OAVCT a, pa bliye Kinam bò OAVCT a, yo gon kadav kolonbyen ki te la e yo jwenn 109 biyè de 20 dola US, 100 biyè de 50 dola US, yon telefòn pòtab, de katouch, etsetera, etsetera. Yo jwenn yon lòt kòb toujou wi, men se pa de sa m ap pale, m ap eksplike nou. À quelques mètres plus loin de premye kadav la, yo jwenn yon lòt kadav. E yo jwenn tou gon valiz de vwayaj ki gen de biyè ladan l. Yo jwenn de zam a fe, sa vle di konsta jij la fè. Yo jwenn katouch. Yo jwenn yon lo chekye ki make Jovenel Moïse ak madanm Martine. Yo jwenn yon kouto, yo jwenn 5 menòt, yo jwenn jilè pare-balles, apparemment des trucs volés à la résidence privée du président de la République assassiné. Par la suite, ekip sa, sa vle di ekip ki konpoze de jij de pè, de grefye e de manm dcpj ki te la, yo wè 2 moun ki te nan garde à vue komisarya Petyonvil. Premye moun yo wè, Walter, yon ti imaj, se James Solage. Montre m James, silvouplè. James Solage. James Solage, misye fèt an Ayiti le 19 août 1985 e misye ap viv Ozetazini e misye deklare. Sa vle di, al poze misye kesyon nan komisarya, moun sa w ap gade la, ki se James Solage, misye di, majistra, mwen nan peyi a depi yon mwa. M ap viv nan yon apatman ki nan Petyonvil la. Mwen remèt tèt mwen bay lapolis e mwen se tradiktè. Mwen sèlman te konnen ke te gen yon manda pou yo egzekite kont prezidan peyi a. Mwen te la pou m te tradui. Misyon an se te pral lakay prezidan an, mennen l nan palè nasyonal. Wòl pa m se te kanpe la nan machin nan. Se mwen menm ki t ap pale nan mikwo, nan opalè a, kote ou wè nan videyo a. Avèk konfrè mwen ki la nan komisarya a, paske gen yon lòt moun ki bò kote l. Mwen te di lapolis pa tire. Yo te ban mwen yon kopi nan manda a. Nou te 26 moun ouswa 27 nèg konsa ki te nan misyon an. Lè m vini ann Ayiti, mwen jwenn tout nèg yo la. Nou te konn rankontre yo yon kote nan Petyonvil. E se mwen k p ap site kote sa. Se sou entènèt la mwen te jwenn dyòb la paske m pale franse, m pale angle e m pale espanyòl. Ekip anketè a, lè yo fin tande James Solages, ekip anketè a, jij de pè, grefye, yo vire adwat. Pa bliye, lè Solages ap pale a, li di, mwen menm ak zanmi k te la. Donk, se te Joseph Vincent, moutre m Joseph Vincent. Yes. Joseph Vincent, ke nou wè la, ok, ke ki te bò kote l. Men kijan nèg yo te ye lè yo t ap fè deklarasyon. Men de nèg yo, ok. Joseph Vincent, li menm, li di, Vous écoutez 107.7 FM Stereo. Majistra, mwen rele Joseph Vincent. M ap viv an Florid. Mwen gen 6 mwa depi mwen nan peyi Dayiti. Se wout frè mwen te abite. Mesye sa a ki rele James Solages la, se zanmi m depi yon lane. Wòl pa m nan sa k pase a, se te tradui pou etranje yo. Moun yo te gen yon manda nan men yo pou yo arete prezidan repiblik la, Jovenel Moïse. Se James ke w wè bò kote m nan la, ki t ap pale nan mikwo a. Gen yon mwa depi envestigasyon ap fèt e ki gen nèg ki isit nan peyi a depi 3 mwa k ap travay sou kesyon sa. Gen yon biwo ki rele International Medical Village, se la nou te konn al jwenn nèg yo nan reyinyon avèk Doktè Sanon, avèk Harrison Ernest, men Harrison deja di se manti, epi Paul Denis ki di li menm ke wi l te rankontre nèg sa yo. Pa bliye, se Joseph Vincent k ap fè deklarasyon sa yo. Se la, li di, nou te konn rankontre, al jwenn, nou te rankontre nèg yo nan reyinyon ak doktè Sanon, etsetera. Pami moun ki te konn nan rankont yo, gen youn ki rele Mike tou, ki se yon kolonèl, men mwen pa konn nasyonalite l. Deklarasyon Joseph Vincent. Lè nèg yo fin fè deklarasyon sa a, jij de pè ki te la, an prezans de polis jidisyè, yo mande pou yo gade nèg sa yo nan prizon, asavwa James Solages ak Vincent, pou les suites de l'enquête. Kòm nèg yo lè pale anpil bagay, yo di kote yo te konn ale, pèkizisyon tou kòmanse E deklarasyon kòmanse ap fèt. M ap di tekstyèlman sa mwen konnen, sa m wè, e sa nou pa konnen, e ke m oblije enfòme nou. Paske nou gen dwa pou n enfòme. Nou pa gen dwa pou n fè retansyon a lenfòmasyon. Donk, sa vle di, n ap tann jij denstriksyon an. Men, lè nèg yo fin pale konsa, sou demann chèf pakè Pòtoprens lan, Mèt Claude Bedford, jij de pè yo, pè a ak grefye yo rann yo nan Pèleren 2, nan nimewo 9. Y al nan yon lokal ki se otèl Chato Òs, HOST, à la recherche d'indices et de preuves matérielles. Yo te akonpaye de ajan Walter DCPJ, bri, BLTS. Lè yo rive nan otèl Chato Òs, yo antre anndan, yo rankontre yon mesye ki rele Origène Bon-Enfant, ki se gadyen an. Yo jwenn yon dezyèm moun ki se Claude Menos, ki se ajan de sekirite. Yo antre anndan, yo dekouvri yon chekye ki gen non Cédric Ganthier. Yo dekouvri plizyè fizi de kalib 5, 5, plizyè fizi e katouch de kalib 5,56. Yo jwenn pistolè, yo jwenn 366 katouch e yo jwenn 3 machin. Menm ekip sa a, ki gen ladan l jij de pè ak grefye e polisye ajan dcpj, y ale nan Dèlma 60, à proximité du bureau de l'UNOPS, pli presizeman, y al nan kay kote yo di Sanon te ye a. Nou sonje, nèg yo t ap di men kote yo konn al nan reyinyon. Rapidman yo desann. Lè yo rive nan lokal Entènasyonal Medikal Vilaj, yo jwenn kay sa vid. Men, se kay doktè Sanon Emmanuel Christian ke w ap gade la a. Nèg BLTS avèk nèg bri e jij yo, yo gade adwat, yo gade agoch, e yo travèse anfas la. E yo rann yo nan kay anfas la, lè yo rive, yo jwenn Sanon Emmanuel Christian fizikman nan kay sa. Sa vle di, Sanon, nan espas sa, se pou reyinyon, men Sanon se te anfas la li konn dòmi. Lè yo jwenn Sanon, Sanon deklare. Tout sa m ap di nou la, m ka ba nou dokiman sou li, dokiman pwouve sou li. M pa p envante anyen. Sanon deklare. Kounye a, tout nèg yo antre kay Sanon, polisye, jij de pè, etsetera. E Sanon di, m ap site. Majistra, kay sa se pa pou mwen. Se kay yon zanmi ki rele Samy Randal. Li pati maten an e li di m se pou rezon sante. Sa vle di paske l malad. Kounye a, polisye yo rantre nan chanm. Lè yo rantre nan chanm, yo jwenn 5 plak machin. Pami 5 plak sa yo, gen 3 plak ki make Repiblik Dominikèn. Yo jwenn yon kaskèt nwa, 7 paspò ayisyen, yon so imigrasyon, 2 laptop, 2 katouch, etsetera, etsetera. paske e pa sa m vin fè la, mwen menm, mwen pa vin site, ok, m pa vin site ki kantite bagay yo jwenn. Apre sa, yo jwenn tou yon korespondans ke doktè Sanon te adrese a doktè Reginald Boulos. Yo pa di sa l te gen ladan l, sa pa enterese m, se sa yo mete nan kopi odisyon. Men li di ke li toujou konn pale avèk doktè a. Kounye a, y al nan sousòl kay la. Yo dekouvri katouch kalib 9 milimèt, katouch kalib 12 e 27 etui. Sanon Christian ke n ap gade la a, misye fèt le 22 novanm 1958 e li fè deklarasyon sa a, ok, ke mwen pral kontinye li pou ou ankò rès pati deklarasyon. Menm lè a, wi, li fè 2 deklarasyon. Li fè yon premyè, kounye a li fè yon dezyèm. Li di, majistra, nan dezyèm deklarasyon, kòm mwen te di w deja, kay sa a pa pou mwen, se pou sa Miranda li ye. Li pati pou rezon sante. Se sa l te di m. Men, mwen nan peyi a depi yon mwa. Pou rezon sekirite, se sa k fè mwen chwazi rete nan kay sa a pito. Men vrèman, kote kay mwen ye, se nan Turgeau ke m rete. Etsetera, etsetera. Lèt sa ou jwenn nan, sa vle di lèt m t ap pale ke l te ekri Reginald Boulos la. Lèt sa ou jwenn nan, li adrese ak mesye Reginald Boulos, paske m konn pale avè l, m abitye pale avè l. Oke. Majistra, mwen pa enplike ni de prè ni de lwen nan lanmò prezidan Jovenel Moïse la. Dayè, mwen se yon pastè, lafwa mwen pa pèmèt mwen antre nan bagay konsa. Pastè Christian Sanon Emmanuel ki fè deklarasyon sa. Kounye a, otorite jidisyè ak polisyè yo kontinye toujou nan misyon yo genyen e nan ankèt ke yo genyen. Yo ale nan Maxime Boutique Hotel ki nan Bwa Mòkèt, nan lokal Camacho Sécurité nan Pèleren 5. E y al nan kay nan Pèleren 6, nimewo 10. E nan kay sa a, ajan yo te fè yo akonpaye avèk Joseph Vincent, youn nan de tradiktè yo. Joseph Vincent mennen polisye yo nan chanm 4 nan otèl Maxime Boutique Hotel la. E li di se la li t ap viv. E nan chanm nimewo 9 la, polisye yo dekouvri gon pè bòt ki koulè bòt ou wè nan pye kolonbyen yo, yon bòt jòn. E Joseph Vincent pral fè deklarasyon sa a. Majistra, bòt sa ou wè la nan chanm 9 la, se pou James Solages li ye. Lè pou n deplase, se Doktè Sanon, Christian Emmanuel, ak Badio, Rodolphe, ak Badio, Rodolphe Jaar, Jaar alyas Dòdòf, avèk John Joseph Joël, ki te konn lwe machin pou nou. Mwen nan peyi a depi 8 janvye. Se Jean Robert Balthazar, alyas Bob Balthazar, ki te kontakte mwen. Li te di m, y ap vini nan yon tranzisyon de konsè avèk prezidan Jovenel Moïse. Men fòk mwen pran kontak avèk doktè Sanon Emmanuel. Pandan nannuit 6 pou rive 7 jiyè a, nou sòti Laboul kay Dòdòf pou n desann kay prezidan Jovenel Moïse. Li te vè 1 è nan maten konsa, se Badio ki rele nou, li di nou prezidan an lakay li, li t ap gade match foutbòl. Lè nou rive, nou antre nan lakou kay prezidan an, James Solages pran mikwo a, li pale pou l di sekirite prezidan an pa tire paske se yon operasyon di ye. Nou te 28 antou. Aprè sa, polisye ki te nan lakou kay prezidan an kòmanse tire. Mwen m pa konnen ki nan ki direksyon yo t ap tire, si se anlè yo t ap tire a. Paske yo pa janm di sa. Pou la premyè fwa, nou aprann ke polisye ki te nan lakou kay prezidan kòmanse tire. Men, menm kote a, Kolonbyen yo rantre kanmenm. Aprè sa, mwen antre nan yon ti koulwa. Pa bliye non, li di se antre nan yon ti koulwa. Ban m byen di sa pou nou, l antre nan yon ti koulwa. Sa se Joseph Vincent k ap pale la. L antre nan yon ti koulwa. Nan yon ti tan aprè, mwen tande kolonèl ki rele Mike la rele yon moun nan telefòn, li di moun nan prezidan Jovenel mouri. N ap swiv katriyèm emisyon pour ne pas dire acte 4 pou faire plaisir a moun ki te di s on fim k ap monte a. Donk lè yo fè yon fim sou evènman sa nan Hollywood, yo pa fouti pa mete sèn sa yo ke n ap eksplike la. Paske moun ki pral jwe l la, se konsa yo pral fè l jwe l e l ap pale konsa. Donk, se yon bagay de portée, de dimension internationale k ap fèt la. Toute la vérité, jusqu'à présent. En attendant de retrouver les auteurs intellectuels, puisque se pa sa mwen ki enterese m. Lè misye fin fè deklarasyon an, par la suite, ekip dcpj a kontinye nan lokal Kamatcho Sekirite. Yo wè yon mesye ki rele Lenonce Jean Louis. Lè Lenonce wè nèg yo, Lenonce mete deyò, misye met deyò, misye kouri. E polisye yo kenbe Lenonce. E Lenonce di, kay sa a, se pou Maketi Aristide. Se pou Maketi Aristide. Mwen te konn travay nan konpayi sekirite a, mesye chèf yo, kòm mesaje. Mwen te pase la pou m vizite kay la pou li, paske m aprann ke l nan prizon. Apre sa, ekip, menm ekip sa, nan Kamatcho Sekirite a, yo desann nan yon apatman nan menm lokal la. E yo konstate prezans fizik de yon moun ki nome Marie Dilienne Louis Jean. E yo jwenn nan chanm lan, gon jilè pa bal, yon kagoul nwa. E Dilienne di, tout sa w wè la yo kòmandan se pou Badio. E se Badio ki lwe kay la pou mwen. Men Badio pa dòmi la. Badio ap travay nan ULCC, kagoul sa a avèk jilè sa a, se pou li ke yo ye. Li abite Kafou Klèsin, e mwen konn kay la. Si ou vle, mesye otorite yo, m ap mennen nou nan kay sa a. Pèkizisyon kontinye ap fèt. Kounye a, otorite yo al Bèlvil. Lè yo rive Bèlvil, y al kay yon mesye k rele John Joseph Joël. Pa bliye, lè de nèg yo ap eksplike reyinyon, etsetera, yo site non moun sa yo. Kòm yo site non moun sa yo, nou remake ke pèkizisyon al fèt lakay yo. E se pou sa k fè y al kay John Joseph Joël. Lè yo antre nan kay la, y al nan chanm prensipal la, yo dekouvri 4 chekye an dola, on kat ATM, gon telefòn, on laptòp, anpil katouch. Oke. Lè yo travèse al yon lòt chanm, yo dekouvri 4 chekye an goud ki gen non John Joseph Joël e 2 chèk sou non Essentiel Sécurité Service. Yo dekouvri 6 telefòn pòtab, 6 telefòn pòtab, 48 katouch, 55 lòt katouch de kalib 12, 2 fizi, etsetera, etsetera, etsetera. Kounye a, nèg yo fè yon lòt operasyon, lòt ankèt ap mennen, etsetera. Aprè, nèg yo fin mennen operasyon ak ankèt, bagay, y al kay, nan kay moun, yo antre kay moun, yo antre nan konpayi sekirite, y ap mache, pa bliye, se grefye avèk jij de pè k ap fè l avèk dcpj. Oh, oh! Grefye Maslin adrese yon korespondans bay komisè gouvènman pou l anonse ke l oblije rantre nan kache. Li di an fransè, je suis obligé de me mettre à couvert. Misye di l pa ka al travay e fanmi l oblije pran yon vakans fòse paske l pè pou yo pa asasine l. Misye deklare ke l resevwa des menaces de mort nan yon nimewo telefòn, men nimewo telefòn ki fè l menas de mò. 509 36 39 64 04. Li mande kounye a komisè gouvènman an, Mèt Bedford, pou l dilijante yon ankèt sou menas ke l ap resevwa. Kounye a, grefye a poko fini. Grefye a oblije al pote plent paske li an sitiyasyon difisil. Yo, misye pote plent kounye a vèbalize sa yo wè nan telefòn nan. Menas yo. E majistra ki fè dokiman an, li rapòte, li wè yon premye mesaj. Le 16 jiyè a 7 è. Mesaj la di, Grefye, ou mèt tann bal pa w nan tèt. Yo pase yon lòd pou fè yon bagay e w ap fè tèl bagay. Ok? Sa vle di, w ap fè kaka. Ou pa vle fè sa. E sa yo di. Epi, nan dezyèm mesaj, yo di misye, de menm telefòn nan, yo di misye, ou cho nan mache fouye kay moun, nan dosye prezidan w lan. Yo di w retire de non moun, ou kontinye fè menm bagay la. Retire non w nan pwosè vèbal la. Ou wè m ap rele w nan telefòn, ou pa pran telefòn nan. Poutan nou konn tout wout pou fè pou antre lakay ou. E genyen yon lòt grefye ak jij ki le 9 jiyè a 3 zè 14 minit nan aprèmidi, yo resevwa yon apèl sou pòtab yo. Moun nan di l, tande non, di m kouman ankèt la ap pase. Misye pa reponn, li mande ki moun sa? Moun nan di, ou pa tande m di w, retire non 2 moun sou bagay la. E misye di, li p ap met non, li p ap retire non. E misye di li pa ka vin travay. E menas yo, yo kontinye pwofere menm menas yo kont yon grefye ki rele Wacky Philosthène, paske yo gon lòt dezyèm grefye an. Yo di Wacky, ou cho nan mache fouye kay moun, nan dosye prezidan w lan, yo di w retire 2 non, w ap fè tenten. Pwosè vèbal la, m ap rele w fò w pran telefòn nan. Wacky di, se kiyès silvouplè? Yo fèmen telefòn nan. Dokiman sa yo, yo transfere yo bay DCPJ pour les suites nécessaires.